tout moun, se Chef Mani ki antre lakay ou pou yon ti resèt jounen jodi a. Resèt jodi a li trè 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 senp, se pa konplike ditou, se kèlke demann ke nou te genyen. Nou te poste videyo akra nou lotrejou, gen anpil moun ki t ap mande nou pou nou te kapab demontre kijan ke nou fè akra. Alò, jodi an, Chef Mani deside pou li vini avèk demonstrasyon de kòman ke li fè akra l. Pou w fè akra, ou p ap bezwen twò anpil engredyan. Engredyan ke w ap bezwen pou reyalize l, w ap bezwen tayo, tayo blan. Mwen koupe l jis pou nou ka wè, paske gen de kalite, gen youn ki mov. Sa w ap bezwen tayo, ou kapab jwenn li nan tout makèt. W ap bezwen yon piman pike. W ap bezwen yon ti pèsi, w ap bezwen yon ti magi, epi sa se epis, w ap bezwen farin, epi w ap bezwen graj. Ou kapab konstate la a, mwen deja mince pèsi m nan deja, e la se piman. Pou magi a, m pran yon ti magi tou piti. Mete l nan yon ti dlo jis pou m fè li fonn paske m pa renmen mete li konsa. Epi w ap bezwen yon graj, ou kapab wè li gen plizyè fasèt ladan l, men w ap sèvi avèk sa ki pi piti a pou ke lè w graje tayo la, pou tayo a kapab soti tou piti. Alò, so nou p ap bezwen sa yo ankò paske nou deja, se jis ke ou rense l epi ou koupe sa yo ke w pa bezwen an, epi ou jis mince li. Ou jis mince li pou l parèt byen fen. Ou fè de mèm pou piman an tou. Ok? So nou p ap bezwen sa yo. Mwen deja lave tayo m nan deja. Epi w ap sèvi avèk yon peeler jis pou kapab peel tayo la. Ok? Epi, lè nou fin peel li, nou pral, w ap jis peel li, netwaye l konsa. Konsa tou, si se yon kouto ou genyen tou, ou itilize kouto. Epi apre sa, nou pral graje l, epi n ap montre w. E vwala, so mwen te itilize pati ki pi piti a nan po nan graj mwen an pou m te kapab graje tayo m nan. So lè m fin graje l, ou wè li byen, byen, byen fen. Li dwe parèt byen, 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 byen fen konsa. Ok? Epi kounye a, ou pral bezwen yon bòl. M pran bòl ki te genyen ti dlo magi m nan. Epi mwen ap mete li ladan. Ok. Epi apre sa, m pral mete yon ti epis. Sa se epis mwen. Mete yon ti kiyè epis. Epi, pou piman, ou mete kantite ou, sa se yon piman jomeken ki trè, trè, trè pike. So, mwen m jis ap mete, m p ap mete tout, m ap mete yon ti kras ladan. Paske ou kapab mete fòs ou santi pou nivo piman. Epi, m ap goute l, si m bezwen piman toujou, m ap mete. Ok. Epi kounye a la, ou mikse l. Ou mikse tout bagay yo ansanm. M poko mete farin nan. M ap mete farin nan an dènye. Yon ti kras farin. Wòl farin nan se jis pou l kapab kenbe akra a pou lè w ap fri l sèlman. Men se pa twòp. Gen moun lè y ap fè akra, ou wè se bout farin. Men se pa farin nan ki pou plis ke tayo w la ou graje. Ok. Brase l byen brase pou fè si ke magi a fonn ladan, pa gen bout magi, anyen. Epi la, lè m rive nan pati sa, m renmen goute pou wè ki nivo piman ou vle, paske se ou ki pral manje l. Ou pa dwe fè yon bagay kòmsi pou l tèlman pike pou pa ka pran gou bagay la byen. Epi la, lè m fini, Aprè ou fin kontinye, ou brase l toujou pou piman. Mwen pa fin tèlman twò renmen lè l blanch blanch konsa. M konn adisyone yon ti little paprika ladan l. Tou piti. Sa se mwen. Epi kounye a, m pral mete farin nan. Ankò, m te di, wòl farin nan, se jis ke pou li kenbe akra. So, kidonk, ou pa oblije pran pakèt farin pou mete, pou fè bagay la tounen, akra tounen yon marinad tèlman li chaje avèk farin anndan. Ok? Epi la, ou kapab konstate ke m deja mete lwil mwen cho deja. Pa twò, twò cho. Ou pa vle lwil la twò, twò, twò cho. Ou jis mete li. Pa m nan deja mete l sou 7. Epi la, sa se pat akra. Ok? Wi, deja sou mete. Sa se pat akra. Kounye a sa m pral fè, li nan nivo ke m vle l la, m vide l la. Ok, m vide l la, epi kounye a m pral pran yon kouto pou mwen kapab ba li fòm. Ok, la m gen yon kouto pou mwen kapab ba li fòm pou m kapab mete li nan chodyè. Kijan m fè pou m ba l fòm? M vide l konsa. Epi m pran yon mòso konsa. Paske akra, fòm akra, li dwe konsa. Ok, ou koupe l konsa, epi ou fè sa pou tout rès pat la, ou fè konsa, epi pou kapab ba li fòm. Epi apre, lwil ou cho, ou pran, ou fè l konsa. Si ou gen yon ti planche konsa, se mye. Ok, mwen jis chanje kouto olye de ti kouto tab la. Epi ou fè sa. Epi ou mete l nan lwil la. E de swit answit, ou fè sa pou tout rès akra. Epi ou mete l nan lwil la. E vwala, la ou kapab konstate, m kòmanse vire yo fas. Sa a se akra m nan. M renmen lè l gen yon bèl ti koulè ladan l. Ou kapab kite l. Gen moun, tankou nan konsa a, ki renmen l, ki vle l konsa. Se konsa tou gen moun tou, se koulè sa. Mwen, m vrèman renmen lè yo gen ti koulè jòn nan pou yo trè crispy. Se sa k fè m ap kite pa m nan tou piti ankò. M jis ap vire yo pou bò yo kapab byen fri. Epi se bon. E vwala, se akra chèf Man nan. Se konsa ke chèf Man li menm li fè akra l. Ou kapab konstate akra vrèman, vrèman, vrèman crispy. E li gen bèl koulè jòn ni sou li. So, se konsa ke chèf Man reyalize akra li. E ou kapab konstate akra, si, anndan l vrèman kuit. Wi, anndan akra vrèman, vrèman, vrèman kuit. E se konsa li menm chèf Man reyalize akra l. Alò, pa bliye abòne avèk chanèl la pou kapab toujou jwenn tout ti resèt chèf Man mete. Envite fanmi w avèk zanmi w vin abòne avèk chanèl la. Bye bye, à la prochaine.